Sa sot lwen. Sa son bon. Kòman m te ka di sa? Ay Bondye ki voye nou an. 103 zonbi. 103 zonbi. Tout jou fou 103 zonbi. Pitit kilibray. Kapwal Lapli, Jeneral Manno. Pa janm si non? Epi chèf Izo. Jeneral Luc se san fwontyè. Jeneral nou, san fwontyè. Kijan, don sa, sa l vle di, 103 zonbi a? Anpil, menm mwen menm m pap ka ba w definisyon. Tèlman zonbi yo anpil, m pap ka ba w definisyon. Sa, se yon bagay ki vrèman inesplikab. 103 zonbi sa. Aren't you afraid to die doing this? Nòmalman, èske ou pè mouri pa rapò avèk nan goumen w ye a? Pè mouri? Monchè, bravo pa mouri monchè. Pè mouri, si m te pè mouri m t ap la? Bondye pa konn lach. Nou pa fè lach non nou menm, nou pa fè rimè. Pè mouri? Bon si te gon bagay ki rele pè mouri an gèlè bon pa konn sa l ye non pè mouri. Men pè mouri pa nan panse nou menm. Mouri pa nan panse nou. Paske n gentan mouri deja nou menm. Nou mouri deja, sa fè n zonbi an. E sa fè n zonbi an. Ou konn zonbi mouri? Zonbi pa konn mouri monchè. Gen kesyon pa menm bezwen poze. Is he from here, from this neighborhood? Èske bò isi w soti egzakteman? Bon, m sot bò isit la, m pa sot bò isit la. Sa m di w lan, m sot bò isit la, m pa sot bò isit la. Men la, m lakay mwen la. Pou m sot la, m anba drapo m. Kit m te sot la, kit m pa t sot la, m toujou nan anba drapo m. In this situation, a guy like you has another option but go and fighting. Do you have another option for living, for surviving? Nòmalman, èske ou gen lòt opsyon pou ka siviv olye pou goumen, pou goumen, olye pou fè batay sa a? Bon, jan Leta a vle l la, nou vle l ansanm avè l. Èske ou gen lòt opsyon pou te ka, èske ou gen lòt opsyon, pa egzanp, pou ka viv? Èske gen lòt bagay pou ka fè pou viv olye pou kenbe zam pou goumen? Wi, m te di nou sa, wi. M gen metye nan men m. M te di nou sa, m gen metye nan men m. 14 an lekòl, m gen 3 metye nan men m. M aprann karelaj, m aprann kouti, m aprann ebenis. A yo di se sa leta ba nou kòm kouti. Yo pa ankadre nou, nou menm ti jèn nan. Wè, si leta te konn sa y ap fè, ban m di w. Imajine w, gen pifò pitit yo, yo voye yo al etidye aletranje. Wè sa m di w lan, pifò pitit yo pa isi. Senpleman vin ni, bay zam, fon pakèt voye vant yo. Kounye a yo panse kòmsi gen bagay nou menm nou pral pran nan men yo. Gon pakèt jounalis, eskize mwen m di nou sa, yon ta de jounalis fatra, Theriel Thelus lan menm Morvan, kache dèyè yon kamera, kache dèyè yon mikwo, voye yon ta de polisye ki se pitit sòyèt menm jan ansanm avè nou. Wè sa m di w lan wi, yo ap bay bon enfòmasyon, y ap bay vye enfòmasyon, bon m pa menm kwè sa yo bay 10 bon enfòmasyon. E se sèlman rete dèyè yon mikwo aletranje pandan pitit yo lòt bò, y ap byen manje, byen bwè, epi tou polisye yo menm, ki se yon pakèt polisye tèt anba, ki se yon pakèt polisye ki imoralite, ki pa panse, yo vini, sa yo vin fè, se voye kout bal ansanm avè nou. Èske w panse l ap lojik nou menm? Ok. Tell me another thing. Who do you blame for this situation? Nòmalman, kiyès ou blame, kiyès ou bay responsab pou sa k ap pase la a nan peyi a? Leta, leta, leta n bay li, leta. Si leta te konn sa l ta fè, èske, si leta te pran responsablite l, e ti jèn tankou nou k t ap fè l menm? Bon nou menm, bon, pandan se tan sa, chèf nou an menm, chèf pa nou an, ki se Prens Kilibrèy, li pran responsablite l plis pase leta. Paske imajine w, lè yon 3, yon 20, yon 20, 30 malerèz vini, vin kote l, li resevwa l byen, li peye lekòl pou timoun yo. Si leta te pran responsablite, èske se sa k t ap fèt? Men sèl sa m ap mande leta, pou leta sispann, yon ta de leta fatra, pou yo jere may yo, pou yo sispann fè ti pèp la abi. Ok, konbyen moun k ap pase la w tande yo di w, jan jounalis fatra ap di, oh, nou touye moun, nou sesi, nou sela. Konbyen moun k ap pase nan ti bis ou tande yo mouri? Se ankenn moun nan bis. Sa ka rive nan echanj kout bal, cha li menm, yon ta de kò gang yo met nan cha, pran pòz yo se polisye k ap tire sou pèp la tou. Ou wè sa m di w lan wi? Kounye a gen moun k ap pran bal, y ap di se nou, se sesi, se sela. Èske w panse l lojik? How do you see yourself in 5 years if you manage to survive? How do you see your future? Nòmalman, kòman ou wè tèt ou nan 5 an ankò e pou siviv, pou viv? Bon, nan 5 an ankò mwen menm, m ta renmen Ayiti chanje. Pou pa gen bagay vòlè, bagay polisye fatra sa yo k ap kache anndan cha. Nan 5 an ankò mwen menm, m ta renmen mwen menm pou Leta fè peyi, si l ap fè peyi, oubyen tou si Leta ap ba nou responsablite pou nou fè peyi nou, fè peyi nou. Bon nou gen karaktè pou nou fè. Nou gen, nou menm sa yo di nèg a zam, nou gen plis karaktè ke se polisye fatra yo wi. Ke Leta kowonpi yo wi. Nou gen plis karaktè ke yo wi. Pran leta pou wè. On ta de polisye ki pa menm ka touche. Tande byen wi. On ta de polisye ki pa menm ka touche. Yo evake on pakèt bèt lèd vin Ayiti, k ap touche plis kòb ke yo. Wè, èske. Panse bagay yo byen, mesye. Yon pakèt polisye k pa p menm ka touche. Madanm yo pa ka manje, pitit yo pa ka al lekòl. Kounye a w wè sa yo fè? Yo pa menm ka bay sekirite lakay yo. Tande, yo pa menm ka bay sekirite lakay yo. Gad sa k ap pase Kenya la, w wè. Epi yo wè yo voye la. Milyon. Vin fè milyon sou gade polisye fatra, w gade polisye tèt anba. Wè m ap di nou sa. Yo vin fè kòb pou yo peye dèt. Wè mwen menm polisye sa yo, depi yo pa ret nan wòl yo, m ap ba yo bal pou jiskaske mayi mi. Depi yo pa ka ret nan wòl yo, depi yo pa ka pran responsablite yo, Leta fatra sa, depi yo pa ka pran responsablite yo, m ap ba yo bal pou jiskaske mayi mi. Nòmalman fòs la la, èske w panse nou prè pou n batay avèk yo? Èske nou prè nou pou n debrouye? Jan yo vini n ap pran l avè yo wi. Jan yo vini. Jan yo vini an nou menm. Yo pa di w 103 zonbi pa fè rimè menn. Jan yo vini n ap pran. Yo vini anlè n ap ba l avè. Nou prè pou gè a. Bon nou prè, nou prè. Nou prè, nou prè a tout, nou prè a tout nou menm. Wè la? Nou de pye devan pou n sòti. E n p ap sòti de pye devan. Wè sa m di w lan wi? Nou prè a tout nou menm. Ay ou dèyè, nou gen bal, nou gen zam, nou gen kran. Si moun gran vin pa fè, e n ka batay. Tande? Afè bagay Wateriel Telus vin la, kòman komisè Muscadin ap fè rimè di l pran komisarya l pran se, bon Muscadin pa met pye l atè. Manti. Muscadin pa met pye l atè. E nou ka akonpanye jounalis al nan komisarya wè Muscadin. Èske w panse, ok, nan may nou panse nan sa la polis yo ta vin ret ladan? Mesye, sa m te ka di, sa m te ka di nou, mesaj sa m te ka di nou pou leta pran responsablite l, depi leta pa pran responsablite l, bagay yo ap melanje. Imajine w, tande, èske w wè gen depo k kase la? Non, nou pa gen ankenn biznis moun ki kase. Pa gen ankenn depo moun ki kase. Tout biznis moun rete la. E se sa k fè n ap goumen avèk jèn parèy nou yo ki ansanm avè nou yo pou yo pa manyen biznis moun, pou bagay moun pa kase. Pou moun yo, lè moun yo tounen pou yo vin jwenn bagay yo jan yo ye a. Ki fè kay ouvè, se kay polisye. Nou pa ka ouvè yon kay pou nou pa jwenn zam ladan. Èvè kay ou a nou ouvè, nou jwenn zam ladan. Nou jwenn zam, nou jwenn bal. Tande? Tout kalte zam nou jwenn ladan. Nou jwenn tout kalte zam ladan. E tou nòmal, depi nou konn kay la, depi nou konn kay la, nou gen antann sou kay la, kay la e kay polisye li la, èvè jan lè l ap ouvè. L ap ouvè pa gon grenn bagay ka, si pou dife l ap met dife ladan tou. Epi nou fini tou. Donk nou pa pale anpil. Wi. Pa gen pwoblèm non, m ka akonpanye ansanm avè w. 3 zonbi. Ok. E èske ou ka di m ki laj ou? Bon, laj ou anpil, men ou konnen. Ou ka esplike nou istwa pèsonèl ou? Kijan w fè vin la? Kijan w fè devni lè w te timoun? Kijan w fè devni jounen jodi a moun ou ye a? Imajine l mesye, 14 an lekòl. M gen 3 metye nan men m. Sa m di nou, m aprann karelaj, m aprann kouti, m aprann ebenis. A vle di, n ap viv nan yon peyi, yon peyi kote Leta pa ankadre okenn ti jèn. Ou konprann sa m di nou an wi? Leta pa ankadre okenn ti jèn. Sa vle di yo jis vle, yo fin ba nou zam nan, pandan yo ba nou zam nan yo menm, yo vle pou yo pran l an gwo ponyèt. Ou konprann sa m di nou an wi? Yo vle pou yo pran zam nan an gwo ponyèt. Nou menm nou pa kenbe zam pou n fè moun abi. Yo di nou chimè, yo di nou bandi, yo ba nou vye non, kidnapè, tout bagay. Bon, se sa yo ba nou. Nou pran l. Men daprè may nou, edikasyon nou, nou pa konsa. Sa vle di yo ba nou zam nou, nou kenbe zam nou pou nou fè sekirite tèt nou. Yo pa ka fin ba nou zam, epi tou pandan yo fin ban m zam nan mwen menm, pou yo vin pran l nan men m, pou yo vin pran m tankou yon timoun piti, non. Se pa konsa. 3 zonbi. Ok. E èske ou ka di m ki laj ou? Bon, laj ou anpil, men ou konnen. Ou ka esplike nou istwa pèsonèl ou? Kijan w fè vin la? Kijan w fè devni lè w te timoun? Kijan w fè devni jounen jodi a moun ou ye a? Imajine l mesye, 14 an lekòl. M gen 3 metye nan men m. Sa m di nou, m aprann karelaj, m aprann kouti, m aprann ebenis. A vle di, n ap viv nan yon peyi, yon peyi kote Leta pa ankadre okenn ti jèn. Ou konprann sa m di nou an wi? Leta pa ankadre okenn ti jèn. Sa vle di yo jis vle, yo fin ba nou zam nan, pandan yo ba nou zam nan yo menm, yo vle pou yo pran l an gwo ponyèt. Ou konprann sa m di nou an wi? Yo vle pou yo pran zam nan an gwo ponyèt. Nou menm nou pa kenbe zam pou n fè moun abi. Yo di nou chimè, yo di nou bandi, yo ba nou vye non, kidnapè, tout bagay. Bon, se sa yo ba nou. Nou pran l. Men daprè may nou, edikasyon nou, nou pa konsa. Sa vle di yo ba nou zam nou, nou kenbe zam nou pou n fè sekirite tèt nou. Yo pa ka fin ba nou zam, epi tou pandan yo fin ban m zam nan mwen menm, pou yo vin pran l nan men m, pou yo vin pran m tankou yon timoun piti, non. Se pa konsa. Bon, m tande, talè, m tande yo di yo Muscadin fè yon gwo kou. Ki kou Muscadin fè a? Yo di Muscadin fè yon gwo kou. Ki kou Muscadin fè a? Desann non, mèt desann. Chèf ki li ki mete nou la. Mèt desann. Se li plase nou la anbèt. E, ki kou Muscadin fè a? E, jounalis yo, m ap poze nou kesyon. Ki kou Muscadin fè a? Yo di Muscadin fè on kou. Ki kou Muscadin fè a? Yo di Muscadin fè on gwo kou. Ki kou? Li pran zam pou nou? Mesye, sa m bezwen konnen, konbyen, ki nèg 103 zonbi Muscadin touye? Di m kiyès sa l fè? Kiyès nèg li touye? Si gen pou touye, li touye pou li. Èske n pran bal? Men gade, èske n pran bal? Imajine w, depi jou n vin Gresye a ano jou, nou pran bal? Muscadin fè on gwo kou. Muscadin la, li pase nan yon bagay bwèt bagay fèmen. Bon, wè eswe l ap swe anndan cha. Wè fèmen, wè eswe l ap swe. Wè videyo eswe l ap swe anndan cha. Se mesaj m ap bay jounalis ki dèyè kamera k aletranje, madanm pitit yo k ap bwè dlo glase dèyè a, k ap voye polisye, pitit sòyèt, menm manman, menm papa avè nou vin mouri an. Se, pa repanse bagay yo tande. Ou menm se kiyès ou ye? Mwen menm, m se Ti Kanada, 103 zonbi. Nou pa fè rimè, pitit Kilibray. Nou pa fè rimè. E papa sa dèyè. Lady, mache a vit non, Lady. Oh! Mache a vit. I'll do the question and you ask. So, Little Canada, why did you decide to join the group? Nòmalman, ki rezon ki fè ou deside?